eseye rele misye mwen menm. Ban m bay misye yon dènye kòl. Kèt men, m pa ka jwenn misye non. Waw, m nan pwoblèm la wi. M pa konnen m fèk sot Ayiti men. Kèt men, si m te ka jwenn yon nèg la, nèg la ta ban m sèvis. Yo, patizan, m pale w. Oh. Monchè, mwen pa janm rele Wa Dega nan zòn nan men. Se vrè pwoblèm. Wa Dega, Wa Dega. Se pa nèg ki gen yon chemiz. Ah, nèg chemiz la? Yeah. Wi baz. Misye gen djed nan tèt li, tout bagay nèt. Sa k gen, ou konn bagay yo e jesyon yo papa. Monchè, m fèk sot Ayiti la menn. Mwen, ki patnè ou di m ankò? Misye rele Wa Dega. Misye gen yon ti chemiz, li toujou te fim avè l. Ah ok, m ap fè m kontak avè misye la. Monchè, kòman ou te ka fè m jwenn Wa Dega? Baz, m p ap ba w manti, resan, ban m esplike w frè. Baz, m ap fè m kontak avè misye resan. Yeah, man. Men kote m ap viv la, ou konnen, isi, mèt kay la pa dakò anpil moun. Yo pa lwe moun, yo pa lwe moun kay avèk anpil moun. Ou wè sa m di w la? Sa vle di kidonk, m ap fè m kontak avè misye. Kòm ou gen malèt, ou gen telefòn, bon, si telefòn ou dichaj non? Monchè, telefòn mwen pa dichaj non menn. Men kanmenm, antouka, fò l pran yon deblachaj, ou wè sa m di w la? Men kòman n ap fè sa? Sa vle di moun nan, depi kote m ap pale misye, si l wè m avèk malèt la, li ka, l ap konnen wi, li wè malèt la nan men misye, l ap pran l. Men si l wè w menm, l ap konnen se yon lòt moun ki vin nan kay la. Men sa m ap fè. M ap pran malèt la avèk telefòn nan, m ap met telefòn nan nan chaj pou ou, m pral met malèt la lakay la pou ou. Ou wè sa m di w la? Men m ap voye misye vin chache w baz. Ou kwè menn w ap voye misye vin chache m? Ou pa kwè baz? Yo, m fèk sot Ayiti menn. Piga m dòmi, piga m dòmi nan Sendomeng. Pa fè sa monchè, wè, gade, rete la, m voye misye ba ou baz. M kenbe pou ou resan. Yeah, pa gen pwoblèm, m ap tann ou la. Anpil respè, wi frè. Ok, ok. Ok, kòman sa m jwenn Wa Dega? M bon sou mawozo sa papa. M pa gad sa mawozo a met nan malèt la. Vin fè makak. Di w ap tann nèg. Tann nèg nan mouda w. Oh! Kèt menn, m kwè Wa Dega ap vini menn. M ap eseye kanpe la m gad si m wè Wa Dega menn. Kèt, sa pa Wa Dega? Wa Dega, Wa Dega! M pale w baz. Oh, patnè! Oh! Oh! Patnè, mesye, sa k ap fèt? Poze menn. A pa isi menn? E pa te gen boy ayisyen toujou? Kòman sa? On patnè pil bab menn voye al dèyè w menn. Eh, misye, ki patnè sa? Patnè, misye gen bab. Misye di e zanmi w li ye, voye misye al dèyè w. Zanmi isi, e zanmi isi, pa isi Sendomeng pa gen zanmi frè. M pa gen zanmi non menn, zanmi. Anben. Monchè, ou gen chans anpil menn, depi m pa t ap pran lari a non menn. Se yon patnè mwen k ap vann de twa rad la menn. M pase m achte de mayo non menn. Kounye a lakay la m prale la. Ki w fè isi la menn? Mayo sa e pou mwen wi. Pou ou menn. Ou fè m vini, w ap pale kaka kounye a menn pou ou. Li gon jan l brase senti l. Li pa fen. Epi lè l gade m li souri. My baby. Li mate l boum, boum, boum. Li mate l boum. Fanm nan gon jan l mate fès li boum. Madanm. Pozo. Se byenvini. Li mate l boum, boum, boum. Ayiti rèd sal wi. Antouka, m bon sou misye. Telefòn ankò. M bon sou misye papa. Machann tenis! Mayo! Li bèl bagay, bèl bagay. M pral likide. Oh! Byen pase, jounen an pa t bon menm nan menm la. Bèl bagay, bèl telefòn, wi. Tenis! Mayo! M pral byen pase papa. Bèl bagay. Tenis! Mayo! Li pa gen kòd, gade m pral peye yon 300 goud la, m debòde, sa w tande a m gen. Yo, blòk, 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 blòk. Gen bèl bagay la, papa. Ou konprann? Bon bagay, wè sa m di w la, men bèl tenis san frè. Oh, bon bagay, patizan. Shit, man. Sa gen bak ladan l wi. Filay, ou wè sa k nan men w lan, filay, frè. Konbyen kòb, konbyen kòb, konbyen kòb? Oh, baz. Ou mèt ban m 7000 pèso, zanmi. 7000? 7000. Ba yo pa bon nan men m tou non, ti papa. M ap ba w 2000. Pran, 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 pran. Gade 2000 goud m ap chèche. Wè bon l ye. Bon l ye. Bon l ye. Pase sou mawozo a. Sa se youn toujou. Black Abe, pa gen cho non frè m. Abe, rele nèg vin pran. Deja, wi. M ap fè moun pou ou, wi. Oh, on bagay konsa l ye. Bon bagay. Di m gen bon mayo la. Gentan fè 2000 goud la. Bon, bras la pa ka fèt yon sèl kote non frè m. Bagay bras li ye. Ban m plonje yon lòt kote. Ale papa. Yo. Malèt mayo ki te nan malèt mwen menn. Mayo sa e nan malèt mwen yo te ye. Misye genlè al vann mayo menn. E kounya m kwaze ak misye kap vann anben mayo la bò bò. Misye pran malèt mwen nan menm. Li pran malèt la nan menm. Yon malèt vè oliv. Misye pran nan menm l ale. Misye, ann ale, ann ale. Misye, m kwaze misye. E la m wè misye, misye gen al fè bwason lòt kote, kaka voye nan mouda w wi. Tou lè kay patnè m voye m achte m pa ka bwason. Oh, e pa pou lajan m achte l? Oh, non, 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 non. Ti moun yo, ou byen wi, frè?